Fi sa fòkè. Kijan m ka pran bagay sa? Imajine w menn pou yon fanm. Konprann? Konprann? On nèg te ka rele yon fanm. W ap fè yon 2 segonn pale avè l. Watch that. M ap gade sou fanm nan menn pou yon èdtan ap pale. Depi moun nan di konsa yon zanmi men. Bon. Genlè m pa bezwen fanm ankò. Jan bagay la pase a la. M pa ka bay tèt mwen pwoblèm pou fanm baz. Ou wè sa w gen, ou pa konn sa w pral jwenn. Sa ka rive m ka jwenn yon bon, m ka jwenn yon pa bon. Swiv mwen, m ap tande nou. Sa ban m pwoblèm wi. M pral lakay mwen. M pa rete ap bay tèt mwen pwoblèm pou yon fanm. Epi, fanm nan m ap pran plezi li bay. Lapli ap tonbe la. M pa vle moun mache san mask ale, y ap pwoblèm tout kote. Oh Bondye, jan bagay yo ye la, si m pa t asepte Jezi, sanble bagay yo t ap konplike wi. Se yon valè mizè m pase anba lòm, bandi kenbe m, raje mete nan kòlèt mwen, poze m kesyon m pa konnen. Bondye al gran! Si m pa vin rive yon lè la m asepte Bondye. E Bondye al granmoun, se li k fè li konn defè. Se pa sa m pa t ap la ankò, menm menm m pa t ap la ankò. Kounye a la pastè a voye m pou m mache temwanye mesaj la. Sa m pase, sa t rive m nan lavi, echèk m pran, sa fè m chwazi pou m mache nan tout peyi a pou m ap gaye levanjil la bay tout moun, jèn gason, jèn fi, pou m ap di yo men sa m te pase, men kote Jezi pran m. Men kote Jezi al avè m. Kounye a la moun m te ye a yè a, men lavi m vin chanje, mwen vin yon lòt moun, lavi m vin nèf. Se poutèt sa, m gen pou m mache nan tout koridò, nan tout katye, kay an kay, pou m ap bay tout moun levanjil la. Si yo pa vle pran l, jis m pa koupab, poutèt ke se pawòl Bondye m ap mache bay. Paske mwen, kote Bondye pran m nan la, monchè, Ah se mwen ta di yon moun kote Bondye pranm nan. Paske Bondye a gran. Kèt mesye! Si m gen pwoblèm, pwoblèm wi. Lè m te a bòs mwen bagay pa t konn pase konsa pou mwen non. Kèt sa k ap pase m konsa? Anplis, mwayen pase lwen m, kòb pa ka antre nan pòch mwen. Tout bras m fè, tout bras m mete menm, tout parèt lèd pou mwen. Tèlman devèn, menm bag ki nan menm dwèt mwen vin mèg li oblije tonbe. Kèt mesye! Sa m oblije fè menm? Mesye, sa sa itil mwen la? Li pa itil mwen anyen. E m pa ka fè vye aksyon, vye bagay. Jis, se ti bagay dil mwen m konn fè, se yo pou m fè, ti bagay bras mwen, ti machandiz mwen m konn jere, se yo menm pou m toujou jere. Kèt! Sa m fè rele bòs mwen nan telefòn, m pa ka jwenn li. Anplis m pa ka jwenn li, m pa konn si se blòk kote l te rete a kite. M ap reflechi yon bagay la, ta sanble genlè gen kèk dil ki mal fèt, bòs mwen genlè nan kèk pwoblèm tou, paske misye pa konn fè m sa. Misye konn chache kote m ye. Misye pa chache okenn kote, okenn wè m menm, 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 menm. Epi l lage m konsa m nan lari a, m ap mal pase, kòb pase lwen m, e mwen menm m pa pral kidnape moun, m p ap fè vye bagay ki pa bon, e se ti bras mwen pou m jere nan tout sans, m p ap tiye moun. Fò m fè esansyèl la kanmenm pou m met mwayen nan pòch mwen, fò m ta tcheke bòs mwen. Dat sa mezanmi map tann li men li pa janm vini. Bon se lè li. Map rele li pa janm pran telefòn. Ah ok, men lap vini. M panse li pa tap vini wi. Oh, kòman sa pou m kanpe la? M pa ka salye w? Wap di w. Epi m ap pede rele w, w pa janm pran telefòn nan, m chita la lontan wi. M te nan lari, bon, mwen telefòn ap sone, m pa pran l. Epi rezon ki pèmèt m pa pran l, m di w bon. Lòt jou m gen randevou avè w, nou gen pou n rankontre, pou n chita pale. Lè a te fè pase lapli mouye, m chita m tann ou kote m pa janm wè w. Epi kounye a ou pa fenk ou parèt, w ap vini pou vin salye m. Wi cheri, m te pale avè w nan telefòn maten an. M te di w telefòn mwen te gen pwoblèm tòch. E sa ki fè m pa t vini. Lè w te rele m nan, m te di w m ap vini kounye a la menm. Telefòn mwen te vin gen pwoblèm tòch la. Sanble ban m fè yon dènye apèl m wè si m jwenn bòs mwen. M wè si m jwenn li. Si m pa jwenn li ankò. Damn! M pa jwenn misye. M pran lari a, mwen m gen foto bòs mwen deja. Kote m rete a, epi m ka kontwole. Gen kontwòl kòman m jwenn bòs mwen, m ka pale ansanm ak bòs mwen pou m okipe bòs mwen. Bondye mwen genyen, gad on gwòsè Bondye m ap sèvi. Satan te fouye tou a pou mwen, se li ki tonbe ladan. Gad on Bondye, gad on gwòsè Bondye, gad on Bondye, gad on gwòsè Bondye, Bondye pa m nan pa gen parèy. Ou menm jèn gason, asepte Jezi kòm sovè. Kite fè adiltè, kite twonpe madanm ou, kite antre nan afè moun. Jezi prè pou l vini. Asepte Jezi kòm sovè. Jodi maten an, si m gen yon Bib nan men m, m ap mache bay levanjil la paske Bondye chwazi m e pou m mache bay levanjil la. Ou menm, jenn gason ki te fè tèt gridap, ou menm jenn gason bouke douko tèt ou, ou menm jenn gason bouke antre nan koze moun, bouke twonpe madanm ou, bouke pale nan koze moun. Mezanmi, li lè li tan, misyon akonpli. Jezi nan wout pou l vini. Gad yon maladi k ap pase. Ou pa konn tèt li, ou pa konn pye li. Mezanmi, li lè li tan pou nou asepte Jezi kòm Sovè. Alelouya! Alelouya! Paske, jodi maten an, lavi m vin chanje. M anba zèl Kris la. M santi bon, m fre, m tout bagay. Paske, Bondye pa m nan, li pa gen parèy. Lè w nan Bondye, ou yon lòt moun. Lè w nan Bondye, ou gon lòt chemen. Lè w nan Bondye, lavi w vin bèl, lavi w vin nèf, lavi w vin yon lòt chanjman. Mezanmi, gad yon gwòsè Bondye. Li lè li tan pou m te asepte Bondye kòm sovè. Li lè li tan pou m te asepte Jezi kòm sovè. A Jezi pa m nan. Bondye pa m nan. Parèy. Bondye pa gen parèy. Bondye pa gen parèy. Bondye pa gen limit. Oh Jezi papa. Maten an se yon bib m ap preche. Men m pale avè w deja poukisa w pa ka konprann mwen, m di w telefòn nan te gen pwoblèm. Ban m di w, jis m te gen randevou ansanm avè w, pa vre? M pale bagay sa yo avè w deja, cheri. Ban m di w, ou rele m, ou wè m pa pran telefòn nan. Ou si nan telefòn nan, ou te gen pwoblèm tòch, sa w ap fè? Ou ka rele m nan telefòn lari, e ou resevwa yon 5 goud, ou ka di, men tèl pwoblèm, men tèl pwoblèm. Nimewo la pa t kapte nan tèt mwen. Ah, wè, anmezi, wè, si w telefòn nan, nimewo la pa kapte nan tèt ou, mwen menm tou, m pa kapte nan tèt ou. Ou konprann? E pa vre. Non, yon bagay konsa. Sa yon lòt bagay diferan. Nimewo la pa t gentan kapte nan tèt mwen. Men, di m non, kisa w vle fè? Epi menm salye w pa ka salye m. Sa pa rete m pa salye w non. Kòman w ye? Ah, mwen vle la wi, ou konprann. Enben vin non, vin al chita pou n ka pale. Wi. Pou esplike m sa w te fè, a konbyen fanm ou te koze. Wi, vin esplike m sa w te fè. Kòman w ye? Cheri, m pa kache di w. Ou wè ti tan sa ou fè nou pa pale a, m pa konn ou pa randevou te tonbe, nou pa konte nou fè ti pale a. M pa santi m nòmal menm. M konnen e pa fòt mwen cheri kè m. Tout rèv mwen. M konnen ou gentan di e poto m ba ou wi. Bon cheri, si m di w pa. Ou toujou ap pale de bay poto, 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 poto. Ah, si m pa di ou pa ban m poto m di sa. E sa m bouke di l, konprann? Bon m kapab di w m lave je m se piga, se amou sa. Paske bagay sa yo m pran anpil nan yo deja. E m pa ta vle m ta repase m ankò. M toujou di w sa, pa doute de lanmou an. Men cheri, pou m pa doute, se ou ki pral fè m pa doute. Enben yon pwoblèm, ou konnen pwoblèm rive tout lè cheri. Depi w fè yon ti erè ou konnen m ap doute, paske ou konnen bagay yo jis se mèt kò livre kò. Men ok, sa p ap repwodui ankò. Sa p ap repwodui ankò? Ou kwè nan tèt ou? Ah wi. Cheri, m ta m sa w di yon sèl mannyè. Ben ok, sa p ap repwodui ankò. Se vre? Bon, m di w, di non, kisa w vle, kòman tout bagay ye pou ou, kòman aktivite a ye, kòman, di esplike m byen, pale m de ou. Anfòm wi. Ou konnen, m t ap bay tèt mwen pwoblèm paske m pa t ka kominike avè w, m pa t ka wè w, m t ap. Mwen panse se yon afè l te fè, bagay, l ap fè, l ap fin kraze kò l. Ay. Oh, bòs wi! Mafya, sa k gen nan geto a, sa k gen piti pa m, sa k gen? M la m anfòm, m poze. Kòman ponyèt la ye, di m non sòlda. Ah, bòs la, m kounye a m prè, m ka pran lari a kounye a. E vre? M ka pran lari a jodi a la, fò n sot, wi, fò n sot lari a, fò n sot lari a pou nou wè sa k ladan l. Fò n sot lari a pou nou wè sa k ladan l, nou pa ka chita chita. Malerèzman, ponyèt la ap fè m. Pa ban m lame fò non, se ban m lame avèk ponyèt la mwen, pa ban m lame fò. Ok, e sa l ye, sòlda l ye. E respè wodè. M kwè sa, m konnen m gon bon sòlda dèyè m tchou. Ou wè ti jwèt sa yo misye ap jwe a. M te pwomèt ou sa, di ke lè m ap avè w pou toutan, bòs la, ou konnen bagay yo, se konsa pou jere m tou, bòs la. Malerèzman, m pran bal, m toujou tounen nan menm geng nan ankò, baz, bòs la. Vle di la, m ap annik soti nan lari a la jodi a. M gen m soti paske m te di w sa m te moute yon bal avè 7 zonbi. M gen yon bal, yon grenn bal la ki avè 7 zonbi ladan l, m pa gen dwa pa fizye misye menm bòs la. Ok, ok. M tande kote w pale a. Se te pou jere a n ap jere gen kòb k ap antre nan baz. Men wè ti teyat sa misye ap jwe avè nou an. Wè ti teyat sa misye ap jwe avè nou an. Sa se yon dlo l ye pou nou. Yon ti dlo lolo, wè sa m di w la. Menm lè misye mouye nou nan game nan. M pa gen pwoblèm sa. Fò nou mouye. Men parèt nou parèt nan baz misye. Ou konprann? Malgre n ap fè tout swit, n ap chèche misye. Ou konprann? Yo, poze. Ou wè plan nou gen nan tèt nou an la? Bèl detay nou gen nan tèt nou. Nou konn ki fason nan tout swit kote nou ka jwenn baz misye. Ou konprann non? Nou konn nan tout kwen kote, nan tout lè nou ka jwenn baz misye, kote l ka poste. Ou konprann? M gentan met antèn mwen byen wo, ou konprann, pou gen kontwòl misye nan lè a. Ou wè sa m di w la? Kòmsi n ap pran lari a. Yo, depi nou pran lari a la, m pap ba w manti, kounye a la, se yon lòt bagay li ye. Bòs men nou pa pran lari a pou jwèt non. Menm. Nou pa pran lari a pou jwèt. Malerèzman, menm ke m tonbe sou do, men m panse m ap leve kanmenm, m pa pran lari a pou jwèt. Yo, ou pa wè sa k gen la a mèt la, ou pa wè? Oh, bòs wi, gen bagay wi! Pa fè sa, pa fè sa. Gen bagay bòs wi, gen bagay. Pa vin pou jwèt menm non. Malgre m ap pran lari a mwen menm sèl, ou wè m t ap vin kote w la a mèt la, pou nou vin pale, n ap planifye, nou p ap pale anpil, pa gen tèt cho. Ok. M eseye rele l nan telefòn. M eseye rele Jeff nan telefòn. Anvan m rive, ban m eseye rele Jeff nan telefòn pou m di l konsa pou l tann mwen tèl kote. Paske m ta pral lakay li a, m p ap gentan rive lakay li a. Telefòn nan ap sone men m pa pran apèl la. Alo cheri. Kòman m pa rele w cheri a, sa w te gentan gen ansanm avè m? Epa w pa janm rele m? Depi jou n te fin rankontre a, ou pa janm rele m menm menm menm. Kòman w ye menm? A nou pa nan pale anpil nan diskisyon. Jis m ap tann ou, m ap tann ou kote w wè n te rankontre pi wo a. Silvouplè pou vin kote m, mwen gen yon pawòl ijan pou m di w, tande. A m di w m ap tann ou. Anben oke pa gen pwoblèm. Kounya pou w vini, kounya, koun kounya. Anben oke dakò bye. M ap rele l, l ap nan diskisyon. M pral yon kote san m pale ansanm avè l. M ap tou ale bagay sou. Bay tèt mwen pwoblèm pou sa epi m panse ou te ka met nan may ou ke s on lòt moun mwen jwenn. Met on pakèt bagay nan tèt mwen, m pa t byen viv menm. M pa kache di w, bon, ti tan sa fè nou pa konte a, se kèlke jou sa nou fè nou pa konte a. Bon, m pa konn konbyen nèg ki gentan jwe a, ki gentan koze avè w. M pa konn konbyen nèg ki. E pa vre. Oh, bon, m ap di w, m pa konn konbyen nèg ki gentan jwe nan jwèt mwen an. E pa vre. Sa pa fèt menm ditou. Ah, ban m di w. Esplike m de ou non, kòman ou panse pou relasyon an. Bon, jis m ta renmen gen yon bon relasyon ansanm avè w. Pase pwoblèm ki pase, m pa ta vle m ta vin gen w nan men m, epi apre m pral fè w soufri, bagay sa yo, m wè l p ap posib. Si m jwenn erè nan ou, se l ap rete m pi byen. Mwen menm tout rèv mwen, se pou m al nan kay avè w, pou n fè pitit. Fè anpil pale, n ap al fè swit. N ap al tcheke. Ya, prepare w, tcheke lòt ladrès ou, prepare w epi nou pral pran lari a, ou konprann? Epi pou nou, kote nou kwaze avè misye, m p ap ba w manti. Se gaye tèt li ye, tchou. Ou konprann? Gaye tèt li ye. Desann bòs la. Ou konn fann tèt misye paske ba yo pran jwèt non bòs la. Yo pran jwèt non la. E nan ba yo ye la. Si m kite kou sa pou misye, misye ap konn fè jwèt wi la. Pa gen teyat nan sa menm non frè. Misye ap jwe yon ti jwèt, ti jwèt fay avè moun kòmsi li panse e mafya l ye. Bon nèg la te nan geng nou deja. Si bon zam nou nan men misye. Se mwen k t ap jere nèg la. Mwen pran nan men misye men misye ap vin fè kaka anndan geng nan nèg la. Pa gen konsa frè. Pa ni fè konplo a misye. Yeah, fin manch li epi nou pran lari a la zero tolerance sou yo an nou fè sou yo. Pran lari a la menm la zero tolerance li ye anba wè sam sou la met granmoun sou yo mafya konprann. Fin manch li yo pa gen nan konsa non. Yeah. Mafya li ye nou fè. Ben, ou konn. Kòm m ta renmen pou relasyon an fonksyone, m ta renmen pou nou viv ansanm, pou nou nan kay. Vre. Wi. E m pa renmen tou m ta jwenn yon erè nan ou. Depi m jwenn yon erè nan ou, m ap tou lage w sou wout la, e m fè wout pa m, ou konprann? Ou konprann sa? Ou p ap jwenn yon erè nan mwen. Bon, m di w byen. Kisa ou wè nan mwen ki fè w plezi? Poukisa w renmen m menm menm? Bon, kesyon w poze m nan yon gwo kesyon wi, poukisa m renmen w? Bon, m pa ka di w poukisa m renmen w ojis, e jis kè m ki chwazi w. Ok, se kè w ki chwazi. Men m ta renmen ke kè a, anvan n renmen, li pa renmen konsa. Fò l yon bagay nan moun nan ki fè l plezi, ki enterese l, ou konprann? M ta renmen ke w wè kisa ou wè nan mwen ki enterese w, oswa m pa ta wè ke sa w renmen nan mwen an ki enterese w la, ou jis ou fin pwofite l epi apre ou brize m ou ale. An reyalite, tout ou menm enterese m, men se kè m ki chwazi w. Bon, m ap poze tèt mwen kesyon, a premye fi sa w te ye a, madanm ou, kòman pou l fè jwenn tankou pou l twonpe yon nèg konsa? Bon, sa w di a, m pa fin avè w a 100 pousan, menm a 50 pousan m ansanm avèk ou. Non, ase mwen m p ap twonpe w. Wè, ou kwè nan tèt ou? Wi, m kwè nan tèt mwen. E si w. Wi, m kwè nan sa m di yo. Anben, nou pa bezwen pale twòp, cheri. Ou t ap mennen m soti, e mwen k pa t vini. Ann ale non. Anben, ann deplase pase. Prepare. Tèt chaje. Bagay yo konplike. M vini. M pa ka kanpe anpil non. Depi m gen randevou a yon moun, m pa ka fè anpil tan. Non, men l ap vini. Dat m kanpe ap tann ou la, epi sou tan w ap mache. Bonswa. Bonswa. Kòman w di m bonswa la? Oh, cheri, bon, bonswa, cheri. Sa vle di ou pa ka salye m, ou jis bonswa, bonswa. Kounya e bò figi. Bon, bagay yo chanje faz. E, ou konnen, avèk Jezi, m anfòm. Sa k fè m rele w la, e pou n ka konkli de sa k te pase avan yè a, paske m ap rele w nan telefòn, m pa janm tande w, ni w pa janm rele m menm. Jis m te rele, m rele w la pou n te ka rankontre, pou m ka esplike w kòman bagay yo te ye, paske m pa konprann anyen. E nan ki sans menm? Nan ki sans bagay yo? Ki bagay li ye? M pa sonje non. Jis mwen rele w, imajine w, e pase m t ap pase, mesye a wè m, li jis rele m, epi l ap mande m enfòmasyon, epi l tou kòmanse pale bagay sa yo. E pa nan anyen m te ansanm avè l, mwen rele w m di w sa vle di kite bagay sa, m t ap tann ou frèt anvan pou m te ka rankontre ansanm avè w pou m te ka di w sa. Men cheri, m pa janm cho. M ap poze w kesyon, w ap reponn mwen? Wi. Èske m sanble yon makak?